Bonjou, bonswa, mwen kontan antre lakay ou nan lè sa. Ebyen, istwa sa m pral eksplike la se yon istwa ki vrè. E vrèman, demwazèl sa avèk mesye sa, se te de moun ki renmen, ki amoure. Ebyen, men poutèt mesye a li se yon malere, relasyon sa li menm l ap gen difikilte e l ap gen echèk ladan. Men nou wè manman demwazèl la ki vin pase, li rale pitit li a e li pouse jennonm nan laba. Paske jennonm nan li se yon malere, li fè konnen jennonm sa pa ka posede pitit li. Ann ale, ann al swiv istwa. Byen, vwala, mesye a retounen, li pran wout pou l ale lakay demwazèl la. Ebyen, li menm, paske li vle posede demwazèl sa nan vi l, paske li renmen demwazèl la anpil. La li rive, l ap frape, ebyen, li pa vrèman depasyante, li toujou an pasyans. Men vwala se papa demwazèl la ak manman demwazèl la ki antre, ki mande l kisa w vle. Misye di, mwen vle wè avèk pitit fi w la, paske mwen vle pitit fi w la. Manman an di, kisa yon ti pòv tankou w, ou panse ke w ka posede pitit fi m nan? Misye di, ou panse w gen ase lajan pou w posede pitit fi m nan? Ebyen, vwala misye reponn, misye di, men mwen renmen l. Epi di, men papa di, ou renmen l? Ou santi ke vrèman, e pitit fi m nan, ou ka posede l? Misye di, men lajan pa ka achte lanmou. Papa di, an, lajan pa ka achte lanmou, ebyen pitit fi m nan, li p ap ka vrèman ale nan men yon pòv tankou w. Epi yo fè misye ale lakay li, yo meprize misye. Men, se pa vrèman dekouraje sou wout ou lè ke w renmen yon moun, menm si w pa gen lajan pou w kontinye renmen l. Ebyen, vwala mesye sa a, se yon nèg k ap mache vann, ebyen, fi kay dyab pou l gen lajan. Men se misye ke yo te wè, piske yo wè misye pwoteje, pwoteje avèk lajan, yo wè misye posede lajan, ebyen la yo vle makònen pitit fi yo a bay misye. Vwala, ebyen kounye a misye byen akeyi yo paske se sa ke l t ap chèche. Madam, mesye, mwen mande nou fè pridan avèk relasyon, ebyen n ap chwazi pou pitit fi nou, avèk moun n ap chwazi, ebyen pou pitit fi nou. Touswit, ebyen yo rele pitit fi yo a, ebyen pou yo remèt li avèk jennonm la. Pitit fi yo a parèt, li wè, ebyen misye, kòm pou janti se manman l, papa l ki rele l, yo oblije fè yon ti souri, men se pa kontan. Li vin pa kontan paske e se pa misye ke l renmen, li gen mennaj li deja. La, misye te tou rale lajan, li bay manman ak papa a, epi wè manman ak papa di, ale, al avè l, e n al byen fete, n al byen pase. La, epi yo kontan, epi yo antre lakay yo, misye menm fè wout li avèk demwazèl la. Ya, y ap konte lajan, papa ap di, men pou achte soutyen, men sa pou regle zafè w, e achte tou sa ke ou byen bezwen. Byen la, y ap pale paske yo pral genyen plis lajan akòz de pitit fi yo a. Mwen di nou ke videyo sa li gen bèl leson ladann, silvouplè, lè w rantre sou paj la, ebyen w ap wè yon kote ki make seguir oubyen an fransè abonner oubyen an anglè subscribe, ebyen pou w kapab abòne e peze ti klòch la. Demwazèl la retounen, l ap esplike yo. Li di manman, misye ale nan restoran avèk mwen, li ban m manje, misye gade m, men li pa manje. L ap gade manje a ke li pa manje. Manman di, pa bezwen eksite, pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Papa di, mèt poze w, moun ki gen lajan pa twò renmen manje. Vwala misye ki vin montre, ebyen, bòkò a demwazèl la. Ha, men bòkò li di touye l. An menm tan, epi bòkò a di ok, pa gen pwoblèm, nou pral wè sa k pral pase, kòman demwazèl la deja pèdi konesans. Ebyen la, demwazèl la li menm, li sanse li pèdi vi li, ebyen moun yo pèdi demwazèl la, men ti jennonm nan li menm, l ap danse, li kontan, li pral posede plis lajan, sepandan moun yo yo menm, yo nan tristès. Moun yo gen pwoblèm, yo mete men nan tèt. Mezanmi, lajan an se pa enpòtan pou yo nan moman sa a, men se te byen demwazèl la, men ki deja twò ta. Mwen tou di w, ou menm k ap chwazi moun pou pitit fi w, pou pitit gason w, videyo sa a vin gade l, envite yon zanmi w, pataje l sou tout gwoup pou yo kapab wè l. Mèsi a ou menm, deja yon bòn jounen.